Byenvini nan yon nouvèl videyo medam e mesye, fanmi bòlèt, fanmi boul sen, fanmi lafwa, fanmi kouraj. Ou menm ki kwè ke menm lè lavi fè ou pase anba dife, verite pa janm boule. Byenvini lakay espwa, byenvini lakay fòs, byenvini lakay viktwa ki pa vòlè. Byenvini sou chanèl lan boul peyanm, chanèl ki pa mache ak aza, chanèl lan ki pa mache ak chans au hasard, men chanèl lan ki mache ak lafwa, ak konviksyon, ak sen yo pou leve moun yo te kraze, pou rann fò moun yo te peze, pou louvri chemen kote enjistis te kache. Isit la, nou pa jwe pou teste chans, nou pa jwe pou eseye, nou jwe paske nou kanpe fèm. Nou kwè ke konviksyon gen pwa, nou kwè ke sen yo pa lage, nou kwè ke lè syèl la dakò, okenn plan kont ou pa ka mache. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, bay videyo a yon like, pataje videyo a bay 2 zanmi w, konsa benediksyon sen an ava miltipliye fwa 2 nan lavi w. Pou 12 an fevriye an, se yon jou temwanyaj, yon jou kouraj, yon jou verite. Ebyen, se fèt Sent Eulali. Ebyen, kiyès Sent Eulali ye? Ebyen, yo fè nou konnen ke Sent Eulali se sen ki pa fè bak. Li te jèn, men lafwa li te gran. Li te soufri, men li pa t janm trayi verite. Li montre nou ke pafwa, se pa moun ki fè plis bri ki genyen, men moun nan ki kenbe pozisyon. Lè Sent Eulali mache ak nou, li pa fè w kouri, li fè w kanpe. Li fè w antre nan dosye w, enjistis lan kòmanse tranble, paske verite pran plas. Ebyen, n ap antre dirèkteman nan manman sijè a, ki se boul lan fèt Sent Eulali. Ebyen, Sent Eulali pote yon seri de bèl boul lan kraze bòlèt, frape djapòt pou nou. Nou envite ou a gade videyo a jiska lafen, ebyen, se asire genyen ou a, se asire viktwa ou a, se asire frape djapòt, kraze bòlèt. Premye boul lan Sent Eulali pote pou nou, ebyen, se 15. 15 ki se boul verite ki pa negosye. Se boul lan ki kraze manti, ki louvri dosye fèmen depi lontan. Lè 15 an parèt, se siy syèl la pran pozisyon an favè ou. Dezyèm boul lan Sent Eulali pote pou nou, se 27. 27 an ki se boul lan kouraj ak rezistans. Li fè w kenbe fèm, menm lè presyon an lou. Se boul lan pou moun nan ki te soufri, men ki pa janm lage. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm boul lan Sent Eulali pote pou nou. Twazyèm boul lan Sent Eulali pote pou nou, se 41. Ebyen, 41 ki se boul lan temwanyaj ak renesans. Sa yo te kache sou ou, vin parèt pou onè ou. Li chanje istwa ou devan je tout moun, li fè tout mal palan wont. Ebyen, san twòp dilatwa, n ap pase dirèkteman ansanm avèk katriyèm boul lan Sent Eulali pote pou nou. Ebyen, katriyèm boul lan Sent Eulali pote pou nou, se 72. 72 li menm ki se boul lan pwoteksyon ak jistis syèl la, li kraze move plan, li bloke fo akizasyon, li fè viktwa ou a rive san antrav. Ebyen, mete 72 an nan fich ou, se asire genyen ou an, se asire viktwa ou an, se asire kraze bòlèt, frape djapòt. Paske lè 72 an frape, se toujou gwo djapòt, kraze bòlèt. Se asire genyen ou an, se asire viktwa ou an, se asire kraze djapòt, frape bòlèt ou. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk maryaj Sent Eulali pote pou nou. Ebyen, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl lan, nou envite ou fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an, retire l lan sou pèsonalize, mete l lan sou tout, bay videyo a yon like, epi pataje videyo a bay 2 zanmi ou, konsa Sent Eulali ava beni ou, l ava miltipliye pwoteksyon l sou ou pa 2. Ebyen, premye maryaj Sent Eulali pote pou nou, se 27 par 41. 27 ansanm avèk tout revè l lan par 41, ki se 2 maryaj lafwa. plis liberasyon. 27 kenbe w kanpe, ebyen 41 kraze baryè a, mache. Maryaj sa mache pou moun ki santi yo jwe, men yo gen yon fòs ki toujou bloke yo. Ebyen sa se maryaj pou kraze blokaj. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm maryaj Sent Eulali pote pou nou. Ebyen, dezyèm maryaj Sent Eulali pote pou nou, se 15 par 33. N ap tou envite ou mete 33 nan fich ou, jwe 33 nan fich ou pou kapab asire gen ou, pou kapab asire viktwa ou, paske 33 se yonn nan boul chans Sent Eulali. Ebyen, mete l nan fich ou pou kapab asire genyen ou. Wè si yon moun nan pa gade videyo a, li pa gade videyo a nèt, ebyen gen ti detay li p ap konnen. Ebyen, boul sa se pou moun nan ki swiv chanèl lan nèt ale, ki swiv videyo nou yo nèt ale. Ebyen, mete 33 nan fich ou. Maryaj lan se 15 ans par 33 ki son maryaj sakrifis plis benediksyon. Ou pase nan difikilte, ebyen 15 ans marye ansanm avèk 33 pote rekonpans lan pou ou. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm maryaj Sent Eulali pote pou nou. Ebyen, twazyèm maryaj Sent Eulali pote pou nou, se yon maryaj benediksyon plis viktwa final. Se yon maryaj gwo nivo, li pa maryaj pou ti jwèt, li toujou bay yon bon fwap. Ebyen, se 33 par 72. Ebyen, 33 par 72, li menm jan nou di an, se yon maryaj benediksyon plis viktwa final. Sa se maryaj gwo nivo, li pa maryaj ti jwèt. Ebyen, n ap pase dirèkteman ansanm avèk loto 3 chif ke Sent Eulali pote pou nou pou 12 fevriye an la. Ebyen, premye loto 3 chif Sent Eulali pote pou nou, ebyen, se 372, ki se yon maryaj benediksyon plis lafwa plis viktwa. Ebyen, sa se loto ki toujou bay yon gwo rezilta, li mache ak moun ki kwè fò. N ap pase dirèkteman ansanm avèk dezyèm loto 3 chif Sent Eulali pote pou nou. Ebyen, dezyèm loto 3 chif Sent Eulali pote pou nou, se 153. Ebyen, 153 ki se sakrifis plis ouvèti plis viktwa. Li bon pou moun ki soti nan moman difisil epi ki bezwen yon vire rapid. Ebyen, mete 153 nan fich ou, se asire genyen ou, se asire viktwa ou, se asire djapòt kraze bòlèt ou. N ap pase dirèkteman ansanm avèk twazyèm loto 3 chif ke Sent Eulali pote pou nou. Ebyen, twazyèm loto 3 chif Sent Eulali pote pou nou, se 417. Ebyen, 417 ki se yon loto 3 chif konba plis ouvèti plis lafwa. Li bon pou moun nan ki vle wè chanjman rapid. Ebyen, touswit, n ap mete fen avèk videyo a. Nou envite ou abòne ansanm avèk chanèl lan si ou poko fè sa. Aktive ti klòch notifikasyon an, retire l lan sou pèsonalize, mete l lan sou tout. Bay videyo a yon like, epi pataje videyo a bay de zanmi ou. Konsa, benediksyon Sent Eulali a va miltipliye pa 2 nan lavi ou. Ankò yon fwa, nou di ou abòne ansanm avèk chanèl lan, epi pataje videyo a bay de zanmi ou. Konsa, benediksyon Sent Eulali a va miltipliye pa 2 nan lavi ou, nan lavi pitit ou, nan lavi antouraj ou. N ap mete fen ansanm avèk videyo a. Nou swete chak moun nan te enjoy chak grenn mo, chak grenn pawòl, chak grenn boul, chak grenn maryaj, chak grenn loto 3 chif ke nou te pataje ansanm avèk yo. Epi benediksyon Sen an va pwoteje ou pou al fè djapòt, kraze bòlèt pou kapab beni.